Michelo li menm e coach li ye, ou konprann? Mwen menm, ou konnen, mwen menm pa coach, se fanatik mwen ye. E premye bagay la, m ap felisite nèg yo, paske rèv mwen se te jwe yon koup di mond, m pa jwe yon koup, m pa jwe koup di mond, ou konprann? Epi dezyèm bagay la ankò, 74 m pa t la. E menm jan m pa t viv tranbleman de tè an Ayiti, se yon bagay m regrèt tou, m te sipoze Ayiti lè sa m te Miami. So nèg yo kalifye, m kontan nèg yo kalifye e m fyè di fèt ke se peyi m ki kalifye. E jwè yo tou, se gwo kout chapo pou nèg yo. Se pa paske se pa mwen menm ki prale, paske Ayisyen gon bagay, di fèt ke pa li menm ki la, li pa sipòte. Mwen menm, je suis haïtien et très fier d'être haïtien. So sa vle di pa gen anyen nan mwen menm kòmsi m ta di w ki pa ayisyen. Ou konprann? Tout jan m panse. Dèfwa m konn ap mande genlè m plis ayisyen ke ayisyen yo paske m wè jan m ye a m pa wè ayisyen konsa. So, jan Bitchelo sot di a, prepare, nèg yo gen kòb nan men yo, jwe des matchs amicaux ansanm avèk ekip kòmsi, tankou pa egzanp, tankou Mawòk ki sot jwe, k ap jwe Koup Dafrik la la, nèg yo gen ekip ki te nan poul Mawòk yo, nèg yo ka jwe match amikal ansanm avèk yo, ou konprann? So, nou just pa egzanp tankou nou pral evite katastwòf yo, ou konprann? Mwen m gentan gen tikè m pou premye match. M gen 3 tikè pou tou lè 3 match Ayiti yo. So sa vle di m prale, m pral sipòte, m pral sipòte nèg yo. So nou pèdi, ok, nou genyen tou, men m plis ta renmen nou fè yon bon rezilta nan koup di mond lan paske nou kalifye nan koup di mond 74, pwomosyon Bitchelo a, nèg sa yo t sot jwe koup di mond ane sa, e nou pa janm kale yon ekip, ou konprann? Nou te kalifye pou an 2019 tou, e coach ta la, mwen de 17 ans. Ok, men nou pa janm kale, nou pa janm kale yon ekip nan mondyal yo, konprann? So, m ta swete kòm nèg yo gen nan men yo, prepare ekip la, epi menm jan Bondye fè m wè kalifikasyon ekip la la kounye a, kòmsi tankou m ta wè yon viktwa nou fè nan mondyal. Epi, baw!